Cheri, sa k pase ou pran foul sa yo? Ou konnen cheri mwen, m pa konn sa k pase ki fè m ap kouri konsa, m wè tout ri yo sanble nèt, m fè m antre la, m antre la, an. E pwoblèm sa k gen nan vil la wi. Bon cheri, se pa ti demwazèl la, ti ayisyèn nan m te rankontre te ban m bon enfòmasyon pou m te ka rive la, antoulèka m pa ka. M pa konn kibò w t ap chache m. Epi m gen yon telefòn nan men m, ou konnen m pa konnen byen nan telefòn sa yo. Menm kote a e pa e pase dwèt, e ou konnen e bouton m te konn peze. M pa konn anyen nan bagay sa yo. Cheri, se chans pa w. Vrèman Ayisyèn isit yo pa pale ansanm avè moun akòz yo konnen Ayisyen rale kòb sou moun, yo pa pale avè moun, se chans pa w. Vrèman cheri, Nan vil moun pa janm pa pran foul vrèman ou konnen Ayiti wap wè kay lòt e kay monkonpè kay ti leson tout kay sa yo wap wè yo apa yo degrennen. Esa antoulèka m pran nimewo telefòn li cheri paske ou konnen m poko gen zanmi isit. Ah ou pran nimewo telefòn li ah ok ou konn sa wap fè cheri envite l la. Enben dakò cheri nap envite l wi pou nou ka remèsye l dakò bebe nap envite l dakò enben ann antre non cheri. Ok. Ooh chans paw cheri. Sa konnen, ke m pèmèt mwen aske pou m ede w nan sitiyasyon ke w ye a. Ok? Humm sitou ou pou kò w, se sa ki plis frape m. Paske fòk ou peye kay, fòk ou manje, fòk ou fonksyone, ou se fi, gen anpil bagay w ap bezwen. E sitou, m pa kwè ou gen fanmi ki pre w, ou gen zanmi, tou sa. E menm si w gen yon zanmi, nan mòd, nan peyi etranje chak moun gen pwoblèm pa yo, ok? Chak moun gen pwoblèm pa yo, kidonk m swete ou pa pran la chute epi ou pa. Jan moun yo konn di a, ou pa pran m le contraire, si tout fwa ke m ta ede w le peu ke m kapab avèk nesesite w jiskaske w pran kap ou. Mwen ki enterè w? Bon. Èske se kou y ap bay ou? Pou konfyans lan, n ap viv nan yon tan koulye a la, moun prèske pa fè moun konfyans. Sa vle di ke konfyans lan, se lè w avèk mwen cheri, se lè w lakay mwen, w ap konn kiyès mwen ye, epi la tou, n ap gen konfyans petèt. Pa janm sa? Mwen ta swete pawòl m yo pa tonbe atè. Bon, alò ke w ap fè tout efò pou prensès tankou cheri, m pa kwè santiman m pral fè m di yon pawòl cheri epi ki pa kapab tonbe atè. Bon, m ta swete tout sa ou di a reyèl paske gon seri de gason, pandan yo renmen moun nan, yo ba l tout bèl pawòl ki egziste. Epi lè w vin ansanm avè yo, sa se yon lòt bagay. Yo kòmanse maltrete w. Ok, bagay sa yo m pa ta renmen yo rive m, m pa ta renmen yo pase m konsa. Ebyen cheri, n ap priye Bondye pou sa, pou sa pa rive, paske menm lè m konnen ke m gen dwa vakabon, men gen yon nan vi m cheri, w ap chanje, w ap retire anpil bagay ki pa bon nan ou bebe. Petèt ke m, petèt sa, petèt sa ke m ap vin genyen cheri, ou konprann? Ou kwè ke ou pa gen mennaj? Bon, m pa ka ba w manti cheri. Mwen te gen mennaj, men bagay yo vin pase mal, nou vin separe. Koulye a m ap viv pou kò m, m gen anviwon 3 zan m ap viv pou kò m cheri. M pa konnen kòman m te ka idantifye sa, paske gen moun ki di w yo konn kite pandan y ap pale avè w, yo di w, a, m pa gen mennaj, m ta èks mwen. Epi kon avè yo, se lè sa w konnen yo menm avè èks yo pa t janm kite. Ban m di w bagay cheri. Èske ou menm, ou pa gen mennaj? Bon, m te gen mennaj, men sa fè lontan mwen separe. Se sa, men se konsa li ye cheri, sa vle di ke ou te kab gen yon moun nan vi w epi jan w te panse lavi a pwale a, yo pa ale konsa epi separasyon met pye. Se menm sa ki rive m cheri. Nan ki enterè ou deside ede m nan? Paske fòk kwaze ansanm avè w. Sensèman, èske l bezwen gen enterè ladan l? Non. Pa bliye, premyèman ke nou se jèn, ok, nou se jèn, e sitou lè nou te kwaze a, vrèman, m te pran le swen pou m te tande w. Ok, m te pran leson pou m te tande yo, kidonk, m panse li lè li tan, lè yon jèn nan yon sitiyasyon, si nou youn ka pote apui l bay lòt, pou nou fè l, ok, pou nou fè l. Paske peyi etranje pa osi fasil. E si m di m pa dakò èd la? Si w di w pa dakò l, m pa ka kont sa, ok, paske nou pa ase konn youn lòt, ok, nou pa ase konn youn lòt, men piske kòmsi m viv jan de sitiyasyon sa yo, e si Bondye ban m posibilite pou m konprann ou. Zoumerey, m pa fè gason chire konfyans. Rezon? Apre sa Dominique fin fè m nan la? Non. M dakò, m dakò, paske ou vécu, se tou nòmal pou aprann, ok, pou aprann. Ebyen se pou rezon sa tou kidonk pa panse, pa mete yon bagay ki kontrè nan tèt ou, ok, ki kontrè nan tèt ou. Konnen m cheri, esansyèlman se lè w ap viv ansanm avèk mwen. Paske w pral konnen, w pral wè soti, w ap wè antre, w ap konnen m cheri. Men si w di se jan n ap viv la la, ou lakay ou epi mwen m lakay mwen, ou pap janm ka konnen m vre cheri. Men si w avèk mwen bebe, lannuit kon lajounen w ap kontwole m, w ap konnen m plis bebe. Ou kwè konsa vrèman cheri? Bon cheri m di w ke n reve ke n pral marye. Alò pou mwen menm tankou mwen m te kab di ou menm se yon Bondye chwazi pou mwen. Paske m poko janm fè rèv jan de rèv konsa. Bon, se pa bagay pou mwen di ke jodi a ou gen vini la. Mwen trè kontan, mwen santi m trè fyè. Bon, m pa pote tèlman anpil non. Bon cheri, sa k ap fè m kontan, gen anpil lajwa nan kè m bebe, ke jodi a ke mwen chita devan m, ke n ap manje ti krèm, e m panse yon jou, se pa sèl sa l ap ye, l ap gen plis bagay toujou. Bon, an nou priye Bondye pou sa. M panse. N ap priye Bondye pou sa yon jou. Pou l ka reyalize. Pou rèv sa ka reyalize. Pase yon bon tan cheri. Ou chè pou mwen anpil. Oh! M sonje m vin la. Talè pou m gade pou m wè si se pa nimewo sa demwazèl la voye ban mwen an. Wi, se nimewo sa. M konn vin la deja. Ah, ok. Kè m ap sote, kèt. Ok, m p ap fè kè sote. Pa gen lòt Ayisyen k ret anndan e de ti mesye k ret anndan. Se dwa manzè a youn nan ti mesye. Ban m rele. Alo, sista, m deyò a wi, m deyò baryè a, ok. Dakò. Oh sista, kòman w ye menm sista? M wè w tris wi, sa w genyen menm? Ann antre, ann antre, ann antre. Vini antre non. Pase non sista, antre. Ou mèt chita, mete w alèz, dakò? Mete alèz, mete w ke se kòmsi se nan kay ou ye la. E mari m vini la l achte yon bagay la pou nou bwè, ann ret tann li. Ban m ouvè tele a distans sa pou nou ti fim. Ouf. Men sista kòman w ye menm? Kòman w pase jounen w? Anfòm wi, m anfòm ak Jezi. Mwen kontan sa. Ahan, ok. E la w rete a? Wi, e la m rete wi. Bueno! M pa panse kontrè non. M just vigilant paske m pa vle pran yon kou dezyèm fwa ankò. Se sa k fè m panse konsa. Bueno, m ap panse. M ap panse de sa w di m nan epi m ap ba w repons pa twò lontan. Ok, paske m swete sensèman ke ou pa mete anyen ki kontrè nan tèt ou, paske se ap yon plezi pou mwen ke ou gen de bagay ki pa twò fè enpak, ouzimwens ki pa ogmante sa ki nan sèvo w jis pou pa panse twòp. Paske m panse gen bezwen primè w ap jis bezwen satisfè tèt ou ansanm avèk yo. E se lè sa w ap kapab gen tan pou kapab panse pou konn sa pou fè pi devan. E kidonk, m p ap twò rete, mwen prale. Mwen gen nimewo w, m ap rele w. Pa twouve sa dwòl si si m ta. Mèsi anpil pou vizit la paske m pa t atann a yon vizit konsa epi vizit la fè m byen. Mèsi anpil. Pa fatige w. Tou senpleman m gen, m ap rele w epi m ap di w ki kote, m pa kwè m ap vin la ankò non, m ap di w ki kote n ap kwaze. Non, pa pou anyen. An mèt kay la ka gentan mete m deyò si m pa veye. Non, pa fatige w, sa p ap gentan rive. Ok. E, mèsi anpil, m swete w retabli w. Ok. Dakò? Ok. M ap rele w. M ap akonpanye w nan pòt la. Ok. Mwen gen yon nouvèl pou ou, sa w ap kriye konsa. Oh, yon nouvèl bebe. Ou pa di m ke ou pral malad non? Non, bon. M pa konn si l bon, m pa konn si l bon osinon si l mal pou ou. Bon, m ta renmen ke nouvèl la pa fè kè m kase chè paske yon fi tankou w depi ap panse la menm kon lajounen. Epi jodi a gon nouvèl pou mwen bebe. Ki jan de nouvèl li ye konsa cheri? M pa konn si l ap fè kè w kase. Kite m di w li. Ou konnen m pral fè vakans. M pral fè vakans travay. Bon, m panse w pral fè yon ti tan la w pa wè m, se nan telefòn n ap ka pale, swa pa vizyo. Kèt! Ou pral fè vakans cheri? E konbyen mwa vakans la ap dire? Sa pap dire anpil tan. Bon, m panse sa ka dire yon 2 mwa ou 2 mwa edmi, men m pa kwè l ap dire anpil. Mwen swete sa pa deranje w. Bon cheri, m gentan fin abitye avèk ou pa bezwen enkyete sa pa tèlman deranje m, sa ap kraze kè m cheri. Bon, bon, bon. Kòm se pou yon ti tan. M fin abitye avè w cheri, sa vrèman m santi m dezole vrèman. Pou yon ti kras tan ankò. Ap pase trè rapid. Bon, m ta swete ke w al an byen e ou pase l byen epi panse avèk mwen tou paske m ap toujou rete ap panse avèk ou cheri. Pa de pwoblèm, n ap toujou pale sou telefòn. Ok, dakò. Mèsi. Se yon reyèl plezi. Alò, dakò cheri. Dakò. Orevwa. Vakans! Action. Oh Bondye, kisa pou m fè? M twouve sa vrèman dwòl wi. Pou jan m konn tande jenn fi ap pale nan Chili, sa jenn gason ap fè yo. Que dois-je faire? Jan m konnen jenn gason Chili. M pa kwè bagay sa, m kwè se pa sou blòf li ye Bondye. Kòm yo toujou di sa rezève pou bagay la se pa pou tout moun men jenn gason Chili gen twòp may. Sou sa m ye a la, jan m fè kite m nan la. Pou l parèt lan pou moman, sa se pa jan m kwè Bondye. Sa m fè? panse ankò non. M oblije ap tann apèl li pou m ka ba l repons. M p ap kite sa ale menm. Ou pa jwenn bon grenn sa yo nan cheni ankò. Si te gen, m pa t ko jwenn li. Men fwa sa, m p ap kite sa ale. M ap tann apèl li pou m ba l repons. Wi, se ki? Oh, cheri, pase, pòt la ouvè. Oh, kòman w ye la, sista? Ay, m la kokot. Sa k ap bay la, manman? Sa w fè de bon? Kòman manman m la? Kòman w ye, anfòm? M la, m relax. Ah, sa va. Bon, m te nan lari a la, pitit, m te, m pa ka. Ah, bon, m pa tande sa, pitit. Bon, m mete telefòn mwen kote paske. Mwen fò m kwaze pye mwen. Pa jwe la. Oh, li pa konn ti zen sa. Ebyen pran non. Ebyen, kòman m pa pran l lan? Ou konnen m pa pa ou ti zen. Oh. M poko menm ba ou l menm ou di m w ap aranje w pou pran ti tèt zen. Pitit, m gen soti jodi a. Avèk mesye m t ap pale w de li a. Te gen mesye w t ap pale, ou pa t pale m de mesye, ou te just di m konsa ou gen yon moun ki fè kò fè cheve pou ou pa t prezante m de mesye. Ah bon. Jodi a l te envite m sòti. Yon ti sòti ansanm avè l. Manman. Bon, konnen. Pa gran choz. Oh, sista, kòman w te rive menm? Di m non. Mwen te rive trè byen gras a Dye. Men, lè w te fin vire a, menm kote a m jwenn a mari m nan wout la l t ap vin dèyè m. Ah, ok, mesye a te vin chèche w. Wi, li te vin chache m, wi. Se byen sa. M kontan sa. Wi, mwen menm. Men kot mesye a? E jan m te di w la lè w te parèt la, li soti l al achte yon bagay ke pou nou bwè. Oh, dakò. Men, li m byen kwè l ka prèske rive la. Ok. Pase m pral de yon bagay anndan an la, dakò? Ah, ok, dakò. Ok, sista. Cheri bèl manman, cheri yo ale. Te m ba w yon ti monnen pou w peye mache. M te gen kòb la, toujou gen kòb la. Cheri men peye yon taksi pou w ale. Sa sa ye? M ba. Sa gen la sista? Mwen sote m. Oh mezanmi sè sa mari poko vini di anpil wi. Genlè pa. Oh cheri.